Sa k pase? Jodi a nou pral pale kijan pou nou kraze sistèm gang nan an Ayiti. Leta a fèb. Nou gen yon gwoup moun k ap dirije peyi a, se yon pakèt vòlè yo ye. Nou konn sa deja. Gang yo, y ap minipile nou. Men, fòk nou pa febli, fòk nou pa pran nan minipilasyon. Gang yo pa gen jan nou ka viv avè yo, pa gen bagay viv ansanm nan menm. Se prizon oubyen lanmò. Li pa ka lòt bagay. Nou ka ba yo chwa si yo mete zam atè pou yo pran prizon. Aprè sa pa gen bagay gang, pa gen bagay viv ansanm, pèp pral jwenn kenn vòlè. Ebyen jodi a mwen vini pou m di nou, paske mwen m toujou ap pale de gang, m toujou ap di nou kijan pou nou konbat yo. Pa gen gè ki fèt san lajan. Gè pa fèt san lajan. N ap frape yo, premye bagay pou nou met nan tèt nou, pòs peyaj yo. Pòs peyaj yo se yo pi enpòtan. Lè m di w pòs peyaj yo pi enpòtan, bagay sa fò m chita. Pòs peyaj yo, se avè lajan sa y achte grenn bal, y achte zam, yo peye ti sòlda yo. Pou nou fon bagay a gang yo, wi fò n ale dèyè moun k ap supply yo zam yo, fò n ale dèyè moun ki an tèt yo, ki se anpil ansyen senatè, anpil majistra, anpil vòlè ki nan peyi a. Men, gang yo se yo k pwoblèm nan. Imajine, Senatè sa yo, ansyen senatè vòlè sa yo, m ap ban nou yon egzanp. Yo kreye gang nan, yo ba yo yon ti zam, de ti zam. Kounye a nèg yo grandi, yo gon lame. Yo pa nan boujwa ankò, paske boujwa kreye yo tou. Men yo pa nan boujwa ankò. Kounye a nèg yo pran vòl. Yo pa bezwen senatè, yo pa bezwen boujwa, yo pa bezwen, e sa k fè y ap atake tout moun. Paske yo vin twò plisan. Imajine w achte yon ti lyon, ou lage li nan lakou w. Ou bay ti lyon sa manje, epi on lè ti lyon sa vin gran. Men gwosè. Ou pa ka sipòte lyon an ankò. Kounye a lyon an fè sa l vle, li manje sa l vle, e si w soti nan lakou sa menm ou menm l ap manje. Se konsa gang ye. So mwen sa m te ka di pèp la, sa m te ka di leta, polis yo ki sensè, ki vle fè peyi a, an nou atake pòs peyaj yo. Epi nèg yo twò alèz, m te di sa nan yon videyo 4 an pase, yo twò alèz. Sa k fè y ap atake zòn, ap atake zòn nan paske yo menm yo chita an pè. Nou pa ka rive sou yo. Nou gen dwonn kounye a mesye. Lage dwonn nan kote yo rete a. Nèg y ap bati kay ki koute konbyen milyon de dola. Kraze yo! Kraze tout, mete yo plat, lage dwonn sou yo. Mesye sa yo pa dwa alèz nan peyi a. Epi pòs peyaj yo. Mete sniper, mete tout dwonn sou tèt nèg yo. Depi nèg yo ta fon mouvman pou yo bloke on wout, debloke wout yo. Paske se la lajan soti, se lajan ki fè gè. Gè pa fèt san lajan. Kidnape a m konnen nèg y ap fè l. Men se pòs peyaj la ki bay plis kòb. So tande m frè m a sè m yo. Si nou vle revòlte se vre. Kwè m si nou vle. Hum. N ap mete men nou nan san, fò nou gen zam. Revòlte, m p ap menm di revolisyon pa fèt a manchèt, li pa fèt a kouto, pandan èdmi an, advèsè a, li menm li gen gwo manch. Kite 50, 60 mil nan nou gen zam pou nou wè. Hum, revolisyon ap fasil, l ap vrèman fasil. Si 50 mil jèn gason, jèn fanm ki renmen peyi yo mete tèt ansanm, yo pran moun ki vle travay avè yo. M p ap preche vyolans, men si nou vle revòlte vre, san ap koule. M ap di nou, e lè n ap revòlte, tout polis ki mete, ki vin jwenn nou resevwa yo. Tout bandi ki mete zam atè, fout yo prizon. Nou pa la pou nou tiye, nou pa la pou nou detri, paske nou tout se frè nou ye. Se frè a sè nou ye. Pa gen moun k ap renmen nou plis ke jan nou renmen tèt nou. Paske lè yon grenn Ayisyen tonbe, se nan zansèt nou l soti. Se nan fanmiy nou l soti. Men konsa tou nou pa ka kite Viv Ansanm dirije yon peyi. Si nou kite Viv Ansanm dirije Ayiti, pòs peyaj ap nan tout peyi a. Nèg sa yo avè ti djab yo mete nan lari yo, y ap vyole madanm ou, y ap vyole pitit ou, y ap vyole sè w, y ap vyole w, y ap vyole manman w, pa gen kontwòl. Nèg y ap boule sa yo vle, yo kraze sa yo vle. Nèg sa yo ap twò plisan. Nèg sa yo pa gen fwa vre. Pa rantre nan konsyans vòlè. M te di nou sa, Babekyou se li k pi gwo trèt pou peyi a. Men kòm se lajan nou n ap regle, se vòlè nou ye. Politisyen yo wi. Nou pat wè sa. Ebyen kounye a y ap manyen grenn nou. Y ap teke grenn nou. Epi nou pap ka fè anyen, nou pa ka detwi nèg sa yo. Paske nou pa gon tèt ansanm vre. N ap fè ti bagay anba anba. Ensekirite a rantre lajan nan pòch nou pandan pèp la ap soufri. Ebyen pèp la, pa okipe moun k ap di w e pran lari de men de pye, sa pa revolisyon. Huh! Fò nou gen manch long. Wi m ap di l fò nou gen manch long, fò nou gen zam. E pa yon bagay pou nou just leve nou fè, fò nou gentan pran moun ke nou bezwen an plas la, fò nou gen moun nan leta a, paske lè moun sa yo desann, fò nou pase pran tout. Ni gang yo, ni mèt gang yo, ni vòlè anbasad yo, vrèman enpòtan, woulo ap pase sou tout, nou, m pa di tiye yo non, fè yo demaske yo nan peyi a, voye ale, sak vle mete zam atè yo mete zam atè, depi yo tire sou pèp la, pèp la gen zam tou tire sou yo, se sak yon revolisyon. Antouka m pap kenbe nou twò long, m pa fè videyo long, chanèl la se Jay the one zam, nou wè m pa mete zam, m pa met anyen, paske YouTube ap plede bloke videyo m yo. M pa fè sa pou lajan, m riske vi mwen, mwen m pa gen anyen m pè, m pa janm pè anyen. So tande epi pase mesaj la, mèsi.